nan pou ale. Paske Ismaël, barikad la vin tounen yon biznis. Lè gon gwoup moun k ap di moun kanpe dèyè barikad, kiyès k ap viktim? Se moun ki dèyè barikad la. Moun ki dèyè barikad la, se kòmsi m ta di se yon moun ki momantaneman egare. Ò, vin gon gwoup moun ki jwenn lajan, ki jwenn zam, ki jwenn minisyon, ki kanpe dèyè barikad. Èske la nou ka pale de revandikasyon sosyal pou prezidan ale? M pa kwè se sa. Ismaël, gon bagay ki pase jodi a. Jan w sot di l la. Polisye, e militè, lòt moun, yo pa la pou netwaye lari. Se pa sa k ap fèt. Nou gen dè anplwaye MTPTC, eksetera, lòt, m te kab di antite ki la pou fè netwayaj lari, pou fè deblokaj, ke yo mete pou al fè travay sa. Men, lefè ke nan kontèks ke barikad yo erije an, se nan kad revandikasyon sosyal, e se moun nan zòn nan ki fè l, yo pa ka voye yon ajan MTPTC ale pou kò l, pou l al debloke pou yon moun ki petèt gen eklanmsi, ki gen kèlkeswa sa l gen, l ap soti, l pral lopital, pou yo pa ransonnen l. Donk, se yon netwayaj k ap fèt. Jodi a, alò, byen antandi, se yon bagay ki fèt pandan 2 a 3 fwa deja, li echwe pa rapò avèk nivo de rezistans ame ke nèg yo genyen. Jodi a, nou te deplwaye, e apeprè, si m kab di, te gen apeprè yon 80 ajan de polis ki te deplwaye nan perimèt Fleuryo avèk tout gwo planifikasyon byen detaye de kòmandan, yon kòmandan ki te la pou nou fè debleyaj de Fleuryo a Marasa. E Ismaël, ou se yon Ayisyen, w ap viv la, ou pa blan, ou pa etranje. Depi nan Kafou Fleuryo bò Unibank lan, se bal k ap vin jwenn polisye. Bal! Ismaël. Kiyès k ap tire konsa? Sivil ame. Sa ki di an, jiska m ta renmen w al verifye, fè yon ti ankèt, gade pou wè. Bon, yo di, bon, yo di, nou ki nou, nou kouri, mwen vle m verifye, papa. Non, non, ou gen dwa pa al verifye anba a, men gon, si m ta renmen w verifye lodè, youn nan lodè yo, w ap wè nenpòt 6 tou bal nan vit la, kot chofè a, bon, petèt se Letènèl ki sove misye. Men Ismaël, men sa k pi di a. Volim bal, volim rezistans ki gen nan Kafou Marasa a, m ap mande kisa sa ye. Se kòmsi m ta di w gon, kòm nou konn renome zòn Matisan e Vilaj, se zam ki fè l, se kòmsi m ta di w gon lòt zòn yo rele Matisan, yon lòt zòn yo rele Vilaj ki egziste la ke nou pa t konnen, se Marasa. Ismaël, pa gen youn nan nèg yo ki te ni sou do kay, ni nan koridò k ap bann bal ki tire kou pa kou. Tout se rafal. E sesi prè de 2 zè tan. Ou finanse yon bagay opozisyon an? Wi, m finanse brigad. Nou sou nevyèm semèn. Nou kanpe dèyè barikad nou. E la ou finanse sa? Wi, m peye pou sa. Paske se yon bon bagay n ap fè. Prè de 2 zè tan ap resevwa bal ala e kote ki pi enpòtan sa map di w lan la pap janm gen yon moun ki se moun dwa de lòm lòt ki moun ki konn ap pale tout tan kap pale deriv polisye bagay sa yo ka pral di jodi an si se pat pwofesyonalism lapolis ajan bòj udmo simo si se pa yon beny de san ki tap gen nan kafou marasa. Ankese pandan 2 zè tan Ismaël, fon ti ankèt wap wè tout volim bal nèg yap bay nan epa Ismaël son bagay ki enpansab sa nou sot viv la e se nou sove dè zo se men Bondye ki kouvri nou k fè nou soti e sesi pa gon beny de san k fèt. Donk sa vle di operasyon, èske se yon operasyon nou t al mennen nan Kafou Marasa? Li pa yon operasyon kòmsi m ta di w pral, paske operasyon an toujou gon objektif. Se akonpayman ekipman anje lou k ap retire barikad, k ap debleye wout la. Lè w rive sou barikad lan, li vin pa yon kesyon de pèp, de moun, ou vin jwenn yon pil nèg ki ame. Ismaël se m se yon polisye, m se yon teknisyen, se nèg, se zam a chenn. Sa vle di m pa bezwen di w kòmsi ti bagay, se zam a chenn, nèg yo gen dè trepye, yo sou do kay, y ap file bal. Ismaël, sa k pi di, Men kay yo, èske se kay piblik oubyen se kay prive? Ismaël, tout kay ki se kay, kòmsi m ta di w abitab, ki gen moun ki ret ladan yo, tout sanse vid daprè ou, swadizan lè w ap gad deyò, paske ou pa anndan kay la. Ou pa, ou sanse wè tout kay sanse vid. Men sa k te plis etone m, se paske nou santi gon aranjman k ap fèt lè w ap obsève, tout kay ki adwat, agoch gen de radyo ki ouvri sou yon stasyon nan kapital la ki a gwo volim. Epi radyo sa li menm li live nan peryòd sa n ap di an ap fèt la. Li gen de moun, de jounalis ki la k ap oryante gwoup moun. batay anvè lapolis. Ou vle pale de ki radyo? E Ismaël, ou ta renmen m idantifye l? Bon, ou s on kòmandan, m pa kwè chèf konn pè moun. Non, m pa pè moun, Radyo Zenith. Ok. E Ismaël, jounalis la ap di men kote yo ye. Men kote yo ye, yo nan tèl koridò, yo nan tèl pozisyon. Ismaël, ou konn sa k pi di an? Lè n ap dekwoche, l kòmanse fè nwa. Nou pa ta vle beny de san. Yo di men y ap kouri, yo repliye, men y ap kouri. Pandan yo di y ap kouri a, se wè pou, epi y ap di pèp la, fè devwa nou. Y ap di pèp la, avanse, kouri, y ap ranfòse. W ap gade moun k ap vole barikad a manch. Men nou menm kòm polisye, ki te reyaksyon nou? Reyaksyon nou se ke nou repliye, n ap repliye avèk pozisyon estratejik. Men nou pa repliye de men kwaze, nou bay repons. Non, men nou pa ka, men tande, nou pa ta ka repliye de men kwaze. Se pa bonjou k t ap di, se pa salitasyon k t ap fèt. Men, sa ki plis atire atansyon m, ki fè m oblije pale aswè a, se paske medya sa a pa t di pèp la, yo pa gen wòch nan men yo, yo pa gen, alò, yo pa gen zam nan men yo, se wòch ak boutèy, se wòch ak boutèy. Ismaël, nou poko menm rive Kafou Fleurot, paske nou an dirèk tou nou menm nou mete, nou oblije ap tande yo. Nou poko rive Kafou Fleurot, y ap selebre, kòmsi m ta di w, viktwa yo. Pandan y ap selebre a, se zam k ap chante anba a. W ap tande an dirèk nan radyo a, wi, ki t ap di ke yo pa gen zam nan men yo a. Y ap selebre viktwa a, se koko koko koko. W ap tande rafal zam ap fèt. Anmwe, anmwe, yo pran yo, yo pran yo. W ap tande yon gwoup moun k ap fè kontantman, ki ap kriye viktwa avèk zam nan men, pandan ke jou radyo sa t ap di ke moun sa yo se wòch ak boutèy ki nan men yo, lapolis ap masakre yo. Masak! Nan operasyon sa a, oubyen nan akonpayman sa, pa gen moun ki mouri nan tout de kan yo? E bò kote pa nou, jiska dat, nou pa resanse nèg, alò, paske ou konnen nou tout pa vin menm kote. Nan bò kote pa nou, nou pa resanse nèg ki, sof ke gen kèk nèg ki blese, gen nèg ki pran kout wòch, e gen nèg. Men pa gen katouch nan kan pa nou. Machin yo, gen machin ki atenn, gen machin ki gen kèk enpak bal. E nan kan popilasyon an? Nou t ap tande radyo a. Nou t ap tande menm radyo m ap di w lan. Ou oblije pa ka fè twòp konfyans. Men nou t ap tande radyo sa yo te di gen yon moun ki blese nan pye. Men nou pa tande lòt bagay. Nou pa tande gen. Men èske nou menm ki t ap reponn popilasyon nou te estime nou te tire pou moun pran bal? Ismaël, si nou t ap, Ismaël, se sa k fè m di w m ta renmen w fè yon ti ankèt de pwoksimite. Ismaël, si nou pa t pwofesyonèl, nou pa t gen sanfwa, jodi a ta dwe gen yon beny de san nan Kafou Marasa. E yo menm tou, si y ap rele, yo ka di sa. Si nou pa t pwofesyonèl, jodi a ta dwe gen yon beny de san, m pa konn ki konsekans politik li ta pral gen. Men fòk sa kòmanse, fò yo kòmanse di l tou, nivo pwofesyonalis lapolis la. Si nou pa t pwofesyonèl jodi a, Ismaël, nan volim bal k ap vin jwenn nou, volim katouch k ap vin jwenn nou jodi a, ta dwe gen yon beny de san k fèt anba, paske sa k nan men nou an, se pa ti ko l tire. Mezanmi, m ap di yon grenn bagay. Pèp ayisyen, lapolis, nou p ap janm wè ni pitit Dib, lòt kran, nou p ap janm wè pitit yo nan lapolis la. Lapolis la, se de nèg ki kite inivèsite yo, ki vin defann, ki viktim don sistèm ekonomik, ki vin defann lavi yo pou yo siviv, pou yo pa nan mande, pou yo ret avèk onètete ak diyite yo. La, touye tout polisye jodi a, pwoblèm peyi a p ap rezoud. Sa pou n konnen, Lapolis pap janm anfas pèp. Lapolis la pou l pwoteje ak sèvi. Ismaël, m toujou di sa. Kòm nouvo kòmandan la, nou pral ekri, nou pral pwopoze. Il faut que gon kanpay d'éducation k fèt pou pèp. M ap pale, m pa pale de nèg a zam yo non, m ap pale de pèp. Fò nou kòmanse konnen, lòske lapolis rive yon kote, plizyè fwa sa rive Ismaël, w ap pwoteje moun nan. Wi, alo? Radio Mega. Fò ti rete sou la menm la, kòmandan. Mwen ale, mwen avanse. Yes. Alo? Wi, mèt pale. W ap pwoteje moun nan, Ismaël. Ou di l, pa rive la, frè m. Silvouplè, pa rive la. Ou soupriye moun nan, Ismaël. Se kòmsi m ta di w fò e touye pou ta touye l. Pou ta fè l pa rive la. Lè w bay moun yo gaz la, selon yo, se, mezanmi, pèp ayisyen, se gaz la ki alamòd kounye a. M tande tout moun ap pale de gaz la. 300 000 fwa, pito se gaz la nou bay. Pito nou ba w gaz la nan peche w rive yon kote yo pral vide w atè. Resamman nan 32 a la, Ismaël, lapolis fè prèske anviwon 30 a 40 minit ap ankese pran kout wòch, pran kout boutèy. Sa pa pwoblèm. Sof ke m ap di moun yo sa tou, fòk yo kòmanse idantifye sou ki moun pou yo tire wòch ak sou ki moun pou yo pa tire wòch. Nou anpeche yo moute. Si yo moute, nou gen dè estrateji, gen dè moun, nou konn kote yo ka pral viktim. Nou di yo pa moute. Kite yo moute, y al mouri. Menm moun k ap di nou ba yo gaz, n ap touye yo a, se li k pral di kote nou te ye. Yo di yo pral fè le. Ismaël, li enkonsevab. Ou menm kòm jounalis, ou konnen gen de kote nan peyi a ou p ap janm kite pèp rive ladan l. Èske yo ka kite pèp antre nan palè? Non. Èske yo ka kite pèp anvayi kay yon prezidan? Non. Rive lakay li, yo pa kite w benyen nan pisin woule, sa p ap rezoud pwoblèm nan. Yo di moun yo sa. Mezanmi, fò n kòmanse konprann sa. Anfas lapolis la, moun yo, souple, sa pa ka rezoud pwoblèm nou an. Lè lapolis vini, li di moun yo fon ti deplase. Pito n deplase. M pa ret kwè on nèg sa, m ap pale de pèp wi Ismaël, m pa pale de nèg a zam. Nèg a zam yo, se peyi a, se reyalite a e konjonkti a k met lapolis konsa, ki fè lapolis konsa, ki fè nou menm nou oblije konsa. Men, pa jodi, pa demen, nèg a zam yo, nou gen pou nou wè l. Ismaël, tanpri silvouplè, mwen viv yon eksperyans la. Mande, m ta renmen w fè sa, m pa konnen si w konn pale avèk li. M konn wè Guerrier fè l, m pa sonje, m pa raple m si w konn fè l. Mande ti mesye anba yo, kote zam yo? Tout nèg ki anba nan vilaj yo, mande yo kot zam yo, paske nan moman sa la, kòm se lapolis ki toujou, ki se bannann mi an, se lapolis lè y ap pase anba blende yo tire sou yo. Nan moman sa, Ismaël, mennen yon ti ankèt, mande kot zam yo ki nan vilaj, Mèsi anpil. Mèsi anpil, kòmandan. Mèsi anpil. Anfòm. Mèsi, vwala, se yon polisye, se yon ajan.